a k ap bat kò l bagay sa. Ah, m blas misye monchè. Oh, konsa? M met de twa nan lestomak li. Ah, m dakò avè w, li bat mouda l twòp. Ah, konn bagay yo deja. Misye t ap pale, epi ou konnen granmoun nan, granmoun e gran papa misye ye menn. Ou konnen granmoun sa pral pale anpil blòdè. 22 semèn 3 mwa m ap chache Philibert m pa ka wè l. Oh, mesye! Mesye, nou pa wè yon ti piti la k ap pase nan zòn nan la k mwen k rele Philibert? Oh, e pa piti a? What? Sa! Oh, pou tout malpwòp ki te pase nan vi w, RIP. RIP. Sa RIP a vle di? RIP. E n pa bezwen jete yo. Oh, repoze an pè? Oh, shit, m panse l te lan repoze an mal, li repoze an pè. Eben mèsi mesye, nou retire yon pa bon nan vi a. Lapè, ou se MC konn rap ak fight sou lè de ki fon lapè. Non, ou pa ka gangster,.